Kòman nou ye Ayisyen parèy mwen yo? Mwen se Examar Jean Rodrigue Junior, etidyan finisan nan Inivèsite Limyè. Jodi a mwen vin pale avè nou yon fason ki yon ti jan diferan de lòt moun k ap fè sansibilizasyon yo. Jodi a mwen vin di nou yon mesaj ki enpòtan. Mwen vin di nou ke kèlkeswa jan w konprann viris la, kèlkeswa liv ou konn li, kèlkeswa videyo ou konn gade, kèlkeswa fim ou konn gade, dokimantè ou konn swiv, kèlkeswa apatenans politik ou, kèlkeswa kwayans relijyez ou, kèlkeswa jan w gen konfyans nan leta ou pa, sa yo pa regade kowona. Kowona se yon sèl bagay ki regade l, se moun ki bay baryè lib epi l antre lakay ou. Se moun ki pa swiv mezi prevantiv yo, se moun ki pa swiv konsèy y ap bay yo. Gon bagay fò nou kenbe nan tèt nou. Kowona pa gen pye, kowona pa gen gaz nan machin li, li pa ka mache vin pran w si yon moun pa pote l ba ou, si w pa soti al pran l tou. Se poutèt sa, youn nan pi gwo zam ke nou genyen se rete lakay nou. Youn nan pi gwo zam ankò nou genyen se tande tout konsèy leta ap bay. Youn nan tout zam ke nou genyen tou, se swiv mezi ijyèn yo, voye je sou granmoun yo, voye je sou timoun yo tou nan vwazinaj yo. Toujou se solidarite nan moman, manje bon fwi, bon legim, ranfòse sistèm defans nou, toujou tande nouvèl leta ap bay yo. Moun legliz yo, Bondye renmen nou, Bondye renmen tout pitit li yo. Men tou, lè w rete lakay ou, ou pa soti, ou pa al pran viris la, l ap pi bon konsa. Apre, pa mete Bondye an defi, pa al soti al pran viris la, apre sa Bondye ap geri w. Bondye renmen tout pitit li yo. Labib di w sa tou, Aide-toi le ciel t'aidera. Mezanmi, ann nou mete ansanm. Nou gade nouvèl yo, nou wè ravaj k ap fèt nan gwo peyi. Nou konnen peyi nou, nou konn zafè nou. Men zafè fanmi ret an fanmi. Kèlkeswa jan w kwè nan Leta ou pa. Kèlkeswa apatenans politik ou, ann met sa de kote. Apre kowona n a fè kritik. Moman an pa pou kritik ankò. An nou lave men nou, an nou met ansanm, ann tande tout konsèy Leta bay, ansanm ansanm, n ap kwape kowona. Mèsi. Al lave men w.